Vwala, se te yon madanm ki t ap vann nan yon lekòl. E se la li degaje li, se te yon malerèz. Men, dam lan te gen yon sèl pitit gason. Se li menm ki pran swen li paske ti gason an te san papa. Li pa t gen papa. E nan lekòl lan, fi an fè pate pou vann. Li vann avèk elèv lekòl yo. Men fi an gen yon zye li ki pete, li pa wè ladan l. E pitit gason li an nan menm lekòl lan tou. Pitit gason li an, chak lè rekreyasyon, ap ede manman an vann pate avèk lòt elèv yo. E lè manman an goumen jiske ti gason an tèmine. Lè misye fin fè filo, misye al nan inivèsite, manman an toujou ap vann pate nan lekòl. Kounye a la, misye vin marye. Men manman an te toujou ret nan yon ti kay, yon ti kay an bwa, se la l ap pase mizè. Kounye a, pitit gason an vin marye, li vin gen fwaye, li vin gen timoun. Men misye pa rekonesan anvè manman an. Li bliye manman an. Pou sèl rezon, paske zye manman an pete. Lè zanmi yo wè misye, y ap rele, y ap di, y ap rele dam nan zye pete, bagay sa yo. Misye vin santi dam nan pa kapab manman l. Fi an twò lèd pou vin manman l. E pandan yon fwa, manman an deside pou al kay misye. Paske pou mizè l te pase, pou misye, l ap pase mizè l pa gen, li vin pa gen kouraj ankò pou l travay. Li deside al wè misye pou misye lage yon kichòy nan men l. L al kot misye, manman an frape. Gen yon ti pitit byen bèl ki vini, ki vin ouvè. Lè l wè dam lan, woy, li tonbe kriye. Manman an twò lèd, li paske l pa abitye wè moun lèd sa yo vin lakay li. Dam lan frape, po, po. Li vin mande pou misye. Pitit lan, e pitit lan ki t al ouvè, pitit lan tonbe kriye. Kounye a, madanm misye vin parèt. Lè madanm misye vini, li wè fi an, li di, ki modèl moun sal sa yo, ki modèl moun sa ki vin devan pòt la? Epi misye parèt, li pale manman l, li di, wè, jounen lè w vini la pou vin fè pitit mwen pè, w ap gen gwo pwoblèm ansanm avè m. Li di, ale madanm, m pa menm rekonèt ou menm. Epi misye ale. Yon fwa, gen yon fèt dèmè, tout zanmi misye reyini, men se lakay misye yo te deside fete moman sa. Tout zanmi misye reyini, y ap bay blag avèk misye. Epi gen youn nan zanmi yo ki ekri yon lèt pou manman l. L ap pale, li di, manman, pou mizè w pase ansanm avè m, e jodi a m santi m ke mwen fyè si lavi ban m chans pou m yon moun jounen jodi a, pou m pran swen w. Manman, ou bèl, manman, ou vo plis ke lò ak dyaman. Misye di manman rich, manman pòv, tout se manman. Lòt patnè a tonbe kriye, li vin santi sa toumante l. E li deside al kay manman an pou mande manman an padon pou sa l te fè manman an pase. Malerezman, li pa t jwenn manman an. Lè l rive nan ti kay kot manman an te rete a, ti kay lan kraze! Li jwenn yon lèt ke manman an te fè yon moun ekri pou li paske manman an pa t al lekòl. Li pa t konn sa k rele edikasyon. Atout ke l t ap riske vi l pou l te met misye lekòl pou fè misye yon moun demen, li pa t konn, li pa t al lekòl. E li fè yon moun ekri lèt la pou li. Nan lèt la, men kisa misye wè. Li ekri, Pitit gason m, mwen renmen w anpil e m ap toujou renmen w. Li di, M padone w paske w pa konnen kòman mwen fè manke yon zye pete ke jounen jodi an m al lakay ou, ou twouve m twò lèd, m pa ka manman w. Li di se pandan yon fwa ou te timoun piti, ou t ap jwe ansanm avèk yon sizo. Chak lè mwen pran sizo a nan men w, ou tonbe kriye. E mwen menm, m pa kè sansib, m pa t vle ou kriye, m te oblije kite l nan men w, epi w te rive pete zye w. Mwen menm, m al lopital, yo di konsa, ou riske pou pa a 99 pousan pou pa wè menm. Si se pa yon lòt zye ke ou genyen. E mwen pa t gen mwayen pou m te achte yon lòt, m te deside retire zye pa m pou m te mete pou ou. Jounen jodi an, se sa k fè ou wè m avè m. Men malerèzman, li te twò ta pou misye te mande manman an padon, manman an te arive mouri. E se yon fason pou m di w, bay tout moun ki bò kote w valè, pa tann se lè l ale, li ta va tris. Se te nèg Dubaï la, Salam alaikum, alaikum salam. Hola fan mwen yo, du love pou nou tout. Al banm love la sou TikTok epi YouTube. Just ekri Nèg Dubaï la. Epi pa bliye abòne pou yon nouvèl video.